Oh, bizou ladan l tou. Dakò Cliffboy, men se Aïcha. Mèsi. Medam, ban m di nou, bagay lekòl sa pran tan nou nèt wi timoun. M ap fè bagay chak tan, chak tan yon devwa. Pa gen tan pou fè anyen menm a. Kòmanse bouke. Pitit, e mwen menm, m pa gen tan pou m fè anyen ditou. Menm yon ti flannen, mwen m ap fè gran tèt de lam mwen m anvi jere wi. Yo konn sa. Pa di sa non. Lekòl la bon tou wi. Nou menm nou bezwen plezi twòp. Fòk nou aprann lekòl la trè byen. Cheri, men fò n pran ti plezi nou tou. Ki bagay tout lasent jounen lekòl, lekòl sa? Nou kite l pran tan nou nèt. Talè, talè, ban m di w yon pawòl isit la. Ketouna, m gen de seri rad m achte, so m bezwen mete yo. Ou pa konprann sa m vle di w la, m bezwen mete. M gen de bout pantalon m achte. Ban m di w, m achte yon les pou m ka mete. Yon les mov, timoun. M gen pou m met les sa. Èske m pral mete l pou jounen de koulè pou 2 jou? Al peye mete l? Non. M dakò ansanm avè w. Depi w fini lekòl la, ou pral aprann yon lòt etap ankò. W ap gentan gen tout tan w pou w aprann tout sa w bezwen. Epi w ap jwenn tout branbòch. Ou kòmanse pale twòp la. Fon ti foto. Wi, fon ti foto. Ok, li fin parèt tout kò l la nan foto moun nan. Oh, ebyen wi ma chère. Ah bon, ki bò? Ala istwa. Epi tou wè mwen menm. Gade pou w wè. Huh? Nan klas la. Tout sa k ap regle nan sal de klas la. Ou wè si w pa t vin lekòl jodi a, ou tou pèdi. Mwen menm nan. Ann ale, ann kite sa. Ban m di nou. M panse se pa pou la premyè fwa li kwaze yon bèl fanm tankou w, osi ravisan e joli tankou w. Mèsi. Bon, èske sa pa t yon konplis pou nou ta pataje yon nimewo telefòn? Nimewo telefòn? Kisa ki enterese w nan nimewo telefòn? Bon, ou ka twouve sa dwòl dèske m fèk kwaze avè w pou w mande m nimewo telefòn ou. Imajine w, ou fèk rankontre ansanm avè m. Kisa nimewo telefòn mwen enterese w? Bon, ti fanm nan ba nou. Yo, ki ti fanm nan? Ah monchè, ti fanm tèt taye, kout lan. Oh, e pa sa n te kwaze anba menm? Yeah men, ti fanm sa. Oh, pale m de li non. Yo, yo, mesye, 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 sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh, gade ti blofè, sa k gen la menm? Fresh ou ap jere sa fè sa, mesye, yo. Men son rado medam yo sot kwaze dèyè a la. Ki bò sa, ki bò? Medam yo byen rèd wi men dèyè a la papa. Yo, m konnen blofè w ye. Pa fè sa, e pa patnè m ye Joe Bad. Bon m di w medam yo dèyè a la yo ye. Antouka, w anben kay mwen k la menm. Ti djòlè nou ye. Yo, mwen gen youn la, yo ato pou mwen pa fè sa patnè m. Kay mwen k tou la. Medam yo byen fre mesye. Kay mwen k tou la. Gen youn la sa tou nimewo ato pou mwen, sa twò rèd men. Sa ou di l ap pase. La l ap pase frè, n ap veye, n ap veye medam yo. Gade. M pa ba w manti baz, si se twa youn pou nou chak wi papa. E twa, e men sa m di w twa l ye. M sou sa papa. Mwen m pa m nan, mwen m pa. Fè kaka non mesye sa pa rèd. Ah bon? Ou renmen m? Ban m di w yon bagay ki klè. Men se Aïcha, jan m te di w talè a. Âgée de 20 ans. Wè a laj mwen rive a la, mwen poko tèmine etid klasik mwen. Vwa etid inivèsitè. Ou wè nan moman, se lekòl mwen, legliz mwen ki enterese m. Paran m redi anpil pou l fè edikasyon m. M pa janm kwè se sa m te ka pote ba li a laj mwen ye a. Alò, si se yon rechèch w ap fè, ou tonbe sou yon move moun. Hehey! Kounye a pou m ta wè, jan paran m redi pou l fè edikasyon m, pou m ta rive nan lè pou m renmen, pou m di l men yon moun mwen renmen, pou e sa m ta mennen ba li. Ke m pa ka pran l, kòm yo di, yo di, yo di, men m ap peye pouse m kanmenm fò m gen fanm sa nan men m. Li sanble yon moun ki koupe bwa chabon trè byen. Kòm li se yon chabonye, li dwe bezwen yon vandèz, m ap voye l anlè m bliye atrap li tou. Konnen l pa konn kiyès ki Aïcha. Bonswa. Wi, pa gen pwoblèm. Mwen prezante m, mwen se Jobat. Mwen se Melissa. Kòman? Èske sa pa deranje w si m te ka gen nimewo telefòn ou? Ok, mèsi. Non pa m se Katou. Oh wi, fanm Miragwàn natif natal, kòman w ta vle pou m pa fre? Bò isi a w abite, bon, m pa wè w souvan. E isit la m abite. Bon, ki bò a? Kòmsi nan zòn nan tou pre a osinon? Non, bò isit, m toujou pase. Wi, eskize, m ap pran apèl. Eskize, wi, talè m ap pale avè w. Wi, ou mèt pale, wi. Mwen la, so m pa mache kòmsi twò souvan, men e la m abite. Wi Ketouna, wi m vrèman renmen jan w abiye a. Wi Ketouna, wi m vrèman renmen jan w abiye a. E vre? Byen mèsi. Ou vrèman joli, m renmen ti bagay sa ou met nan tèt ou a, ti rad ou abiye a, li vrèman enteresan. M vrèman renmen jan w abiye a. Kòman fè ou gentan wè de abiman m pran? Bon Ketouna ou konnen, jis depi moun nan bèl ou jis oblije di sa. An palan de sa, felisitasyon Ketouna. Mèsi Don Benson. Wi, an palan de sa, m ka gen nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? M pa renmen pataje nimewo telefòn mwen ak nenpòt moun. Oh, m renmen sa. Oh, mèsi. Konn sa. Wi. Mennaj mwen? M pa fè twòp literati non, ban m di w. Sa w ap ka di si m pa gen nimewo telefòn ou? Non, sa pa posib. Paske m pa ka itilize telefòn mwen la. Sè m nan, wè, m kanpe la vin pale ti gason, lè fini a di se lekòl yo prale, m ap di manman m sa. Non, pa di manman sa, ou konnen si w di manmi sa, yo pral ènmi avè nou. M ap di manman m sa. Non, pa di manman sa. Non, pa di manmi sa. Enben ok, kòm ou ensiste, m p ap di sa. Enben ok, ann al fè ti chita anba. Non, non, enposib. Ok? Dakò. M p ap ka rete twòp tou. Dakò, pa gen pwoblèm. E vre? Epoutan mwen m pa enterese ansanm avè w non. Enben, nan lavi a, w ap toujou jwenn sa Ketouna. Enben, a la pwochèn. Mèsi. Medam, ann ale. Yon lòt fwa, m wè w, m panse m ka ba ou l. Sèlman, Melissa, m swete jan w bèl la, atansyon ou pa bay manti. Ok, m p ap ba w manti. Mèsi. N ap kwaze yon lòt fwa. Dakò. Bebe, wi. Dakò. Bebe, ann ale. Dakò, bye. Medam, ann ale. Ann ale, nou poko fini toujou. Yo men dat map tann ou la menn sa wap fè dat sa menn yo poze wi frè ou manke fè n avan reta nan kou a wi menn. Yo ou konnen menn nèg tap prepare yo eskize m pou reta a menn e poze menn yo. Poze wi frè kòman kòman moun ye menn. Anfòm wi bro la. Nòmal nou bro. Yo kijan w di bagay etid la la menn. Yo e sou etid la m fokis la wi menn. Oh, ou gen menm ide avè m menn. Sa w konte, sa w konte pran la menm? Apre ti kou a n prale la, sa w konte pran nan inivèsite a la? Yo, depi jodi a w gen dwa pou rele m Doktè Malo. Sa ti ke. M ta renmen gen ti sak a chemiz woz la wi. Mwen menm tou wi, m ta renmen gen youn wi. Kisa n ap fè pou n rive sou yo la? Ebyen men sa n ap fè. N ap pran pòz se pèdi nou pèdi. Epi tou n ap mande yo pou wout nan site a, epi pou yo ka montre nou, epi pou nou ka rive sou yo. Ebyen konsa n ap bon sou yo wi, paske m ta renmen gen youn wi. Wi. Li gentan domine m wi. Mwen menm tou wi. Ebyen ok, ann rive sou yo non. Ebyen ok. M pa janm wè Starmy non, aprè m al legliz m pa wè l legliz la, m rele l nan telefòn m pa jwenn li, m pa konn sa k pase. Mwen menm tou wi, paske m mande pou li legliz la, yo di m yo pa wè l. M rele l nan telefòn m pa wè l, m pa tande. Starmy wi yo rele. Starmy. Men Starmy, m pa janm wè Starmy! Bon medam, sa k ap fèt la? Sa k pase menm? Sa k genyen pitit? E pa m pa janm. N al legliz. An nou kwè. Mwen la. Men medam, te m ale pi lwen, te m di nou yon bagay non. Te kwè avanyè, lè m ap mache nan site a avèk Stacy, Stacy voye je l li wè sè l la pral yon ti gason, li di l pral di manman l sa, e nou menm kisa n t ap fè? Stacy pa gen rezon pou l di sa, m pa dakò si e te li menm ki te nan pozisyon sa ke sè l la ta pral di sa. Stacy ta imajine l nan lòt sans. M panse si e Stacy, Katou pa ta pral di sa. Ah, m pa konnen. Daprè pou ou, si e li menm ki te nan bagay nan pozisyon sa, èske sè l la ta pral di sa? M pa konnen si sè l la pral di sa paske yo ka pa menm moun. Sè l la, l al di sè l sa deja? Non, l poko di manman l sa non. Paske m t ap pèsiste l, m pa konn si manman sa. Ebyen, èske w panse l pral di manman l sa? Ah, m pa panse l pral di manman l sa non, paske m te ba l anpil konsèy, m te di l konsa, si l zanmi m vre pito l di manman l sa. Li genlè yon moun ki dwòl anpil. Ebyen, n al kote l. Li landjèz anpil menm. Ti manzè landjèz. Anba n ale non. M ap pran de kout timoun ki konsa li ye. Mesye kòman nou ye? Nou anfòm wi demwazèl. M se Ritou. Mwen menm se Nayou. Doktè Maline. Ok. Mistè Nalke. Anchante. Silvouplè. Si nou pèdi wi, nan site a nou prale nou pèdi. Alò, nou pa ka ede nou silvouplè, moutre nou site a silvouplè. Sa vle di w al nan site a, ou pèdi? Wi. Wi. Konprann. Ebyen wout site a e la li ye. W ap fè nan liy dwa sa lè w swiv tou epi tou depi w swiv liy dwa te nan site a l ap Li pa difisil. Ok. Men an palan, ou pa ka ban m nimewo telefòn ou, silvouplè? Fè m kado yon liv pito. Bay nimewo telefòn li pa enterese m nan moman an. Ebyen, ok. Pa fini man wè l ap posib non. Paske nan moman an la, nou pa fokis sou afè bay fi, bay telefòn. Telefòn nou itilize l se pou n fè rechèch, pou n ka anrichi konesans nou. Anplis tou m felisite nou, nou vrèman cute. M renmen stil nou wi. M ta renmen genyen nou wi, sitou pou ou. Genyen nou? Li di se yon gwo pawòl wi bro. Enposib, enposib, enposib. Wi m ta renmen genyen nou, m renmen stil nou anpil. Sitou pou ou. Sa w panse? Li gwo rèv wi cheri. Bèl bagay. La sa gen la sou sa m fokis nan moman. Nan moman la se etid. Se afè lekòl nou n ap veye an pasan la. Lè a rive nou anreta la son lè pou n pral la. Ebyen mesi, e n ap ale. Yon lòt fwa. Ebyen ok, yon lòt fwa. Dakò. Bon ti gason sa yo konn twò bon menm. Vrèman cute wi. Mwen renmen ti gason ka chemiz blan yo tou konsa m. Bye. Bonswa demwazèl. Oh bonswa mesye, poukisa w oblije frape m konsa, m pa t atann ke se yon moun k ap frape m. Non, eskize m paske te frape w, nou jis frape w konsa. Kòman w ye? Mwen byen ak Jezi. Ah, ou vrèman bèl wi, anchante, se Dòbèl. Mwen se Darid Jema. Ah, ou vrèman bèl wi Darid. Mèsi. Ki kote w rete bò isi a menm? Men poukisa w bezwen konn kote m rete? Bon, bèl timoun tankou m, m pa panse si tout fanm konn ki kote w rete sa ap yon pwoblèm. Ki enterè w ap jwenn nan sa? Bon, ou pa janm konnen. Ou ka tou di m ki enterè w ap jwenn sa m te la pou m di w ki enterè. Bon, de tout fason, si sa pa p yon pwoblèm, nou kapab pataje nimewo telefòn nou. Non, nou p ap kapab. Rezon? Paske m p ap pataje nimewo telefòn. Bèl timoun tankou m, m pa panse si tout fanm konn ki kote w rete sa ap yon pwoblèm. Ki enterè w ap jwenn nan sa? Bon, ou pa janm konnen. Ou ka tou di m, pandan m kote w la la, ou ka tou di m ki enterè w ap jwenn. Bon, de tout fason, si tout fwa sa pa p yon pwoblèm, nou kapab pataje nimewo telefòn. Ditou, enposib, difisil. Vrèman? Wi. Dakò, mwen sipè.